Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen se DG Rich, mwen se owner e direktè Rich Family Community. Mwen swete ou byenveni nan dezyèm epizòd emisyon Fòk Nou Chanje a, kote chak pawòl konte, chak kesyon gen pouvwa pou leve yon nasyon. Jodi a, n ap pale sou lespwa Ayiti. Èske li posib? Èske li toujou posib? E nou gen onè pou n resevwa yon envite espesyal, se yon moun k ap viv reyalite an Ayiti a, ki gen opinyon pa li sou sa k ap pase, epi ki kwè fòk nou chanje. Se Sè Luckencia Almazor, se yon plezi pou nou genyen ou avèk nou. N ap kite ou pou w prezante tèt ou e pou nou kapab kòmanse avèk emisyon an. Mwen salye w DG Rich Family. Olye de Luckencia se plito Luckencia Almazor. Non an o konplè se Luckencia Biskenlove Madonna Wilfina Almazor. Se yon plezi pou mwen avèk ou jodi an nan emisyon sa. Mwen se kretyèn avan tou. Mwen se pitit zile Lagonav. Mwen grandi e fèt sou zile a, pi presizeman nan zòn Site Boujwa. Mwen se etidyant nan antreprenarya e kominikasyon. Se pa nan yon inivèsite, men se plito yon ekòl pwofesyonèl. Mwen kontan pou ke mwen avèk ou e m espere ke moman ke nou pral gen pou nou diskite a, li ap yon moman pou ke nou youn nou aprann de lòt e di kòman nou kab kontribye pou sa chanje sitou nan peyi sa. Mèsi anpil pou prezantasyon ou. Mwen kwè tout moun ki ap tande ou santi ou gen yon vwa ki konte. Kounye a, ann antre dirèkteman nan sa ki pote nou la jodi a. Premye kesyon ke n ap poze sè Luckencia, e kisa ou panse ki pi gwo pwoblèm Ayiti ap fè fas jodi a? Se premye kesyon ke nou gen pou ou, pou nou kapab demare dirèkteman avèk epizòd sa a. Mèsi DG pou kesyon an, se ki pi gwo pwoblèm Ayiti ap fè fas jounen jodi a? Ayiti genyen plizyè ane depi l ap fè fas avèk yon kriz pliridimansyonèl. Yon sitiyasyon kote li afekte tout plan, tout kouch ki genyen. Èske nou kapab di gen yon pwoblèm ki pi gwo e gen yon pwoblèm ki pi piti? M pa kwè sa. M panse chak pwoblèm, chak pwoblèm ke Ayiti li ap fè fas jounen jodi a, li peze nan balans lan. E se ansanm de sa yo ki fè nou genyen yon Ayiti ki an degraba kounye a. Youn nan gwo pwoblèm, gwo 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 pwoblèm mwen estime ke Ayiti gen la, se ke li gen yon pakèt pitit ki pa konsyan. Se yon pwoblèm konsyans. Paske an depi de tout pwoblèm ke nou ta, pwoblèm ensekirite, pwoblèm edikasyon, pwoblèm kèlkeswa sa l t ap ye a, se premyèman yon kesyon de konsyans. Yon pakèt sitwayen ki san konsyans. E se sa ki debouche avèk ansanm de pwoblèm ke Ayiti li genyen jounen jodi a. Ok, la ou touche yon pwen ki trè pwofon, ki se konsyans. Lè ou di se pwoblèm konsyans, ou kwè se mank konsyans total oswa se sistèm lan ki touye konsyans lakay moun yo? Se vre, konsyans se rasin tout chanjman. Menm si gen sistèm ki oprese, lè konsyans pèdi, tout rès la kraze. E se la mwen vle mennen ou. Kesyon, nan opinyon ou, ki wòl legliz la, lekòl la ak fanmi yo dwe jwe nan bati oswa kraze konsyans yon pèp? DG, se vrèman de kesyon ki pètinant e alafwa enteresant. E kesyon yo vrèman mande yon elaborasyon an plis. e chak moun kapab di quelque chose à partir de kesyon sa, èske se mank de konsyans total ou di mwens èske se sistèm nan ki touye konsyans nou? E ann gade premyèman kisa konsyans lan ye. Anpil moun, anpil moun menm jan avèk mwen gade konsyans lan kòm notre juge intérieur. Sa ki ap ede nou diferansye lè n fè yon bagay ki bon avèk lè n fè yon bagay ki move. Li ede nou peze. Li ede nou peze aksyon nou yo, pawòl nou yo. E tout sa ke n ap fè, li ede nou peze l. A, tèl sa w fè, se bon. Tèl sa w fè, se pa bon. Trè souvan, konsyans nou li di nou ke sa n fè a pa bon, men nou fè vyolans sou li. M pa kwè, m pa sipoze gen moun ki pa gen konsyans. Men se paske yo fè vyolans sou konsyans yo. Mwen menm, men kòman m konprann konsyans lan li fonksyone. Konsyans lan fòk li fonksyone apati de yon aksyon ke w te fè jodi a. Nou peze l. Konsyans lan peze l pou di, a, Lukencia, sa w fè a li pa bon. DG, sa w fè a li pa bon. E lè ke moun yo ap di, konsyans mwen kale m anpil, konsyans mwen repwoche m anpil, se paske à l'intérieur de lui-même, du plus profond de lui-même, li santi gon bagay k ap peze l, gon bagay k ap manje l, gon bagay ki ap atriste l le fait ke l te poze tèl aksyon, le fait ke l te di entèl tèl pawòl, le fait ke l te fè entèl kriye, le fait ke li te mete entèl nan pwoblèm. Yon tout premyè fwa, konsyans lan kraze w, konsyans lan li peze w. Yon dezyèm fwa ou fè menm bagay la, konsyans la ap toujou kale w, men se pa avèk menm ritm lan. Yon twazyèm fwa w fè l, l ap kontinye ting ting ou, l ap kontinye pale avèk ou sevèman. L ap kontinye pale ak ou, men se p ap ditou menm jan. E lefè ke w pran abitid nan menm sa w ap poze a, sa fè ke li vin pa. Alò konsyans ou oubyen aksyon w yo, ou vin santi w atonnèz ladan yo, ou santi se bon, ou santi se nòmal, ou santi w retwouve w ladan l. Men w toujou gon konsyans k ap, a, ou sonje sa w te fè la, li pa t bon non. A, ou sonje. Chak moun, chak moun, tout moun gen yon konsyans, pa gen yon konsyans ki pèdi totalman. Kounye a la, èske se sistèm nan k touye konsyans nou? Wi e non. Wi e non. Wi, poukisa? Paske, kounye a la, èske se sistèm nan ki touye konsyans ou? Mwen menm m ap di, sistèm nan li pa touye konsyans nou. Men sistèm nan jwe sou feblès nou pou ke li fè nou fè bagay ki kont konsyans nou. Kisa m vle di? E ansanm de moun ke yo gade kòm bandi, ansanm de pèsonaj ke nou gade kòm kriminèl jodi a. Se de moun ki gen konsyans. Pafwa konsyans yo konn kale yo. Pafwa yo konsyan ke nan eta yo ye a yo pa t dwe la. Men menm jan m pa sonje otè ki di, pèsonn pa bandi pa aza. Pa gen pèsonn moun ki bandi oubyen kriminèl pa aza, ki chwazi yon bon maten pou di bon m se bandi. No. Gon bagay, gon bagay omwen ki pouse l pou l al fè sa. Gon bagay ki fè l fè sa. Tout aksyon mennen reyaksyon. M vle di, sistèm nan li jwe sou feblès nou. Li jwe sou mank nou yo. Li jwe sou ansanm de sa ke nou pa ka bay tèt nou, sa n pa ka ofri nou. Li jwe sou mantal nou, li jwe sou psikoloji nou. Epi, li fè n ap aji. outre de konsyans nou. Li fè n ap aji, li fè n ap fè vyolans sou jij lan. Jij la di, m konnen sa m pral fè a pa bon. M konnen sa m fè a l pa bon. Men m di bon, se sa m ka fè pou m viv, se sa m ka fè pou m jwenn sa, pou m jwenn sa, m oblije fè l. Se sa m ka fè, m oblije fè l. Sistèm nan jwe sou sante mantal nou, psikolojik nou avan. E se la, e se sa ki fè ke peyi a vin jan l ye a. Ban m di w, une fois que mesye k avèk galil, k avèk zam, jodi a la, yo kite cette petite voix k ap pale nan tèt yo a, yo kite l prime, yo tande l, w ap wè de chanjman ki ap fèt. Ti vwa k ap pale nan tèt Ayisyen, une fois que yo kite li prime sou tout sa ke y ap fè, w ap wè chanjman l ap vini. Paske pi gwo pwoblèm nan se nan mantalite nou li ye, se nan panse nou. E pa gen kenn lòt kote k ap vin fè sa nou menm nou dwe fè pou peyi nou. Pa gen kenn lòt peyi k ap vin rekonstwi Ayiti ke Ayisyen. Non, non, non. Se nou e nou sèl. Kounye a, an nou ale pou lòt kesyon. Legliz, lekòl, fanmi. Chak enstitisyon sa yo, yo gen yon wòl, yo gen yon enpòtans kapital nan devlopman kominote a, nan devlopman peyi a, nan devlopman sosyete ke nou bezwen an. Legliz p ap ka fè l san fanmi. Fanmi p ap ka fè l san legliz. Fanmi p ap ka fè l san lekòl. Chak genyen patisyon pa yo yo jwe. E se lè yo chak yo jwe patisyon pa yo a ki fè ou pral gen yon trè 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 bèl amoni. Si fanmi an jwe patisyon pa l la, legliz pa jwe l, lekòl la pa jwe l, ap toujou gon mank, ap toujou gon feblès. Men se chak. Paske se enstitisyon sa yo ki pral pwone des valeurs morales. Ann gade, fanmi an, fanmi an se la timoun nan jwenn premyè edikasyon, se la li jwenn premye bagay yo, les b.a.-ba, se la l jwenn yo. Ann di si fanmi an di li p ap fè anyen. Si fanmi an pa pran responsablite l an men. Se vre ke lè li rive lekòl la, li pral jwenn yon lòt bagay. Sa l jwenn lekòl la, li p ap jwenn li nan fanmi an. Sa l jwenn nan fanmi an, li p ap jwenn li lekòl la. E sa fè yo fè diferans lan antre edikasyon e enstriksyon an. Edikasyon se sa w jwenn lakay la. Ok, ou dwe respekte moun. Ou dwe di moun bonjou. Lè yo sesi, yo dwe di w. Lekòl la se yon lòt, se yon travay anplis li mete sou travay fanmi an ta dwe fè. E sa k fè, yon moun ou ka toujou enstwi, w al lekòl, ou fè gwo diplòm, ou diplome, ou lisansye, ou doktè. Sepandan, yn fwa w pa genyen edikasyon, ou gon vid nan ou. Paske se vre, enstriksyon an ka mennen w dwo kote, men se edikasyon k ap ede w gen valè ke w bezwen. De menm pou legliz la. Legliz la, li pwone les valeurs morales. Menm jan avèk fanmi an, menm jan avèk lekòl la. Legliz la se youn nan enstitisyon ki pwone valè moral. Se yon enstitisyon ki ranfòse travay fanmi an, lekòl la ap fè. Se pa ke m ap vin la pou m pale legliz mal, men majorite legliz sèlman gade e travay selès la, kòmsi de moun ki deja nan syèl ki p ap fè anyen sou tè a. Non, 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 non. Menm Jezi Kris, lè ke l te vin sou latè, li te peye enpo. Li te peye. Li di Pyè, al nan bouch pwason an, w ap jwenn kòb, peye pou ou, peye pou mwen. Li te fè l. Sa vle di, toutan, je suis chrétienne, wi. M se kretyèn, men toutan m sou tè a, fòk mwen kontribye nan devlopman espas ke m ap viv la. Fòk m kontribye nan, se pa yon travay selès, se pa yon travay, m poko nan syèl. M sou tè toujou. Kounye a, kòman m pral kontribye pou devlopman kominote a? Trè souvan moun yo di se legliz kontribye anpil nan kraze peyi a. D'une part, m dakò. D'une part, m dakò avèk yo paske legliz pa mete men nan pat la. Legliz pa vrèman mete men. Se tankou travay la li pa depann de yo. Travay la li pa mele yo. No! Men se ansanm enstitisyon yo ki pou fè, ki pou pran responsablite yo. Fanmi ap pran responsablite l nan ede timoun nan konnen lè b.a.-ba. Lekòl la ap pran responsablite l nan kreye de sitwayen sivilize. Legliz la tou dwe pran responsablite l nan kontinye pwone les valeurs morales de la personne. Si ke l pa, li pa, si ke youn pa ede, se tankou gen yon mayon ki sòti nan chèn nan. E se mayon sa k sòti a ki pral koz e chèn nan li brize, chèn nan manke fòs, chèn nan manke solid. M panse se chak enstitisyon ki dwe pran responsablite l pou ke nou gen Ayiti ke n ap chèche a. A, ban m di w ke mwen vrèman apresye jan ou mete pwen yo klè a. Se pa yon diskou emosyonèl, men se yon refleksyon sou reyalite n ap viv chak jou nan peyi a. Epi lè ou di ti vwa, ti vwa sa ki nan anndan bandi yo, anfèt, ti vwa ki anndan bandi yo, yo pa swiv li. So, sa ban mwen frison. Paske se yon gwo verite ke w ap pale la a. E ou mansyone yon pwen ki klè sou mantalite. Si mantalite se rasin pwoblèm nan, èske ou kwè li posib jodi a, ak tout dezespwa ki genyen, pou nou chanje mantalite sa a sou yon echèl nasyonal? E m ap di w trè klè la, refleksyon w sou legliz lan, sou fanmi ak lekòl frape m anpil. Sa vrèman frape m. Ou montre ke youn pa ka mache san lòt. E se sa k fè sosyete a manke balans. Men lè ou di legliz pa mete men nan pat la ase, kisa ou ta swete wè kòm aksyon konkrè ke legliz yo ta kapab pran? Pa sèlman sou plan espirityèl, men sou plan sosyal ak sivil. Hum? Rien n'est impossible. Wi, mantalite nou ka chanje. Mantalite ayisyen ka chanje. Premyèman, se volonte pou chanje. Volonte a, dabò. E gen otè ki di, vouloir c'est pouvoir. Depi w vle, ou kapab. Mais la volonté ne suffit pas. Premyèman, ou dwe gen volonte a. Dezyèmman, priz de konsyans lan dwe pran. Twazyèmman, se asosye priz de konsyans lan avèk des actions concrètes. Se vre ou ka pran konsyans, men kisa w fè pou pwouve ke w pran konsyans lan? Nou bezwen volonte dabò. Volonte pou nou chanje a. Dayè, chanjman brisk li pa chanjman. Se pa yon bagay k ap fèt du jour au lendemain. Men se peti a peti. Ok, m pran konsyans de, vwala, jodi a m pran konsyans. Jan m te aji a, li pa bon. Sa p ap fè ke m chanje briskeman. Sa ka toujou rive, mwen fè yon aksyon ki pa bon. Men m pran konsyans de sa. E peti a peti, chanjman fèt. Nou dwe gen volonte a. Nou dwe pran konsyans lan vrèman. Kite ti vwa a, kite ti vwa a fè efè li dwe fè a. Kite ti vwa a li fè efè a. Epi, ann poze des actions concrètes, des actions concrètes pou rebalanse, pou rekonstwi, pou refòme Ayiti ke nou menm nou tout nou bezwen an, nou tout ap tann nan. Labib di pri aji jou aprè jou. Se vre nou ap priye men fò n aji. M pa pran sa sèlman sur le plan spirituel men m pran l e sosyalman. Wi n ap priye. Jan m te di talè a, se vre nou ap fè pwomosyon pou wayòm Bondye a. Men pandan n sou tè a fò n fè pwomosyon pou valè yo, fò n fè pwomosyon pou sa ki gen rapò avèk kominote, espas ke n ap viv la. Legliz dwe pran responsablite l. Legliz dwe pran responsablite l. Lè n ap pale de sitiyasyon peyi a, se pa sèlman payen ki afekte, men se tout moun. Lè n ap pale de Ayiti, nou pa pale de yon gwoup de moun, men se de tout Ayisyen, de tout moun nèt. Legliz ladan l, vodwizan ladan l, bòkò a ladan l, tout moun ladan l. Kounye a la, lè ke gon bagay k ap fèt pou espas la, pou byennèt espas la, legliz dwe mete men ladan l. Ban m pran pa egzanp, majorite gwo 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 pyebwa ki genyen pou ta kapab ede tè a kenbe tè a lè ke si gen lapli pou kenbe krèm tè a. Majorite gwo pyebwa sa yo se legliz ki di depi e gwo pyebwa l gen dyab e yo koupe l. Se pa ke m vin choute oubyen m vin voye monte sou do legliz. Men fòk legliz konsyan. Legliz li pa anbrase koutim yo, mœurs yo. Sepandan, pa gen okenn peyi ki kab devlope san kilti li. Pa gen okenn peyi ki ka devlope san kilti li. M pa ditou gen pwoblèm avèk gen de bagay yon kretyen kab chwazi pa rantre. Men, pou sa k gen pou wè avèk sove peyi w, sove anviwònman w, nou ka mete men. Kot pwoblèm nan ap sòti si ke kèk kretyen fè yon jounen de rebwazman? Kot pwoblèm nan ap sòti si legliz dakò e espas kote yo ye a, yo fè wout la? Kot pwoblèm nan ap ye si ke legliz dakò pou li di bon, n ap fè inivèsite, n ap fè sesi, n ap fè sela, n ap fè sela, bon. Kot pwoblèm nan ye la si ke legliz dakò pou ke ansanm nou chwazi yon moun de valè pou al reprezante peyi a. M pa kwè pwoblèm nan kenn kote. Men toutan ke n ap di gen de bagay li pa asosye avèk legliz, li pa asosye avèk kretyen, se toutan nou menm n ap retire kò nou nan sètèn choz, e se la a n ap chite de responsablite nou. Se la a. Legliz se youn nan enstitisyon ki ede moun pran de bòn desizyon, ki fòme yo, pa sèlman espirityèlman, men sosyalman, e entelektyèl, e sou tout plan yo. Legliz se youn nan enstitisyon ki fòme moun yo pou kontinye pwodui e poze de bòn aksyon. Non sèlman pou fwa kretyèn yo, men tou pou itil kominote espas ke y ap viv la. Si ke legliz toujou konprann, toujou nan demach ke sitiyasyon ke Ayiti ap fè fas jodi a, li pa regade yo, yo se sitwayen selès, se pase y ap pase sou tè, se sela, se lòt bò. Si yo sèlman konprann ke jan sitiyasyon sa ye la, se afè ki regade payen yo, se yo k dwe pran desizyon pou yo sesi, pou yo sela. N ap kontinye tonbe nan tchouboum ke n ap tonbe la. N ap kontinye efondre. Paske. sitiyasyon an li pa sèlman afekte payen, men l afekte legliz la tou. L afekte tout kouch nan peyi a. Kounye a fòk legliz kòmanse ap fè pwomosyon pou solidarite. Fòk legliz kòmanse ap fè pwomosyon pou ede pwochen yo. Se pa kesyon de m pa an afè a payen, kot payen ye m pa la, kote sesi, kote sela, m pa an afè a moun ki pa kretyen, se moun ki kretyen sèlman m an afè. A bon? Si se konsa legliz toujou ap fè pwomosyon, se konsa legliz la prale, se Ayiti ap kontinye plonje pi fon nan pwoblèm ke li ye la. Nou bezwen yon legliz ki ap fòme moun yo, k ap fè pwomosyon pou solidarite, jan m te di a. Nou bezwen yon legliz ki ap pwone viv ansanm nan. Nou bezwen yon legliz ki ap pwone l'union fait la force, jan ke sa ye. Nou bezwen yon legliz ki lese ipokrizi, tout kesyon favoritism de kote, men ki ap pwone les valeurs morales pou bòn mach, pou bòn mach peyi Dayiti. Jan m te di l avan, lekòl la p ap ka fè l pou kont li. Fanmi an p ap ka fè l pou kont li. Leta p ap ka fè l pou kont li. E sa se yon gwo pwoblèm. Tout bagay ki gen nan peyi sa yo atribiye l a Leta. Leta pa fè si, Leta pa fè sa, Leta pa fè sela. E nou menm, kisa n fè? Wi, Leta pa fè sa. E nou menm, kisa n fè? Wi, Leta pa, kisa nou menm nou fè? Si n ap kontinye gade, oubyen kontinye rete sou yon kouch byen espesifik, sou yon enstitisyon espesifik, nou ap kontinye franchi lòt etap ki pi rèd. Lòt etap ki pi rèd ke sa n ap viv kounye a. Bon, la, mwen tande w avèk anpil atansyon, m tande w avèk anpil, anpil atansyon, se vrèman waw. Men, m ap kite moun yo an atandan reyaji sou pwen sa yo ke ou mete aksan sou yo a. E m ap poze w de kesyon. E s'il le faut, paske m te deja pwomèt moun yo ke mwen pa fè emisyon an twò long, e pou yo kapab tande emisyon an nòmalman, e mwen kapab pran w nan yon lòt epizòd. Mwen ka pran w nan yon lòt epizòd pou nou fè kontinite. Men kesyon m ap poze w, se si w te gen pouvwa mete 3 valè fondamantal nan kè tout Ayisyen, nan kè tout jèn Ayisyen, ki valè ou ta chwazi e poukisa? Sa se yon kesyon. Dezyèm kesyon an, èske ou kwè gen espwa? E si wi, kote ou wè limyè a? Donk nan 2 kesyon sa yo, m panse n ap reponn epi pou n ka fè fen nan epizòd sa a, epi m kapab pran w nan lòt epizòd pou nou fè kontinite. Si m gen kapasite sa pou m enkilke nan lavi chak grenn Ayisyen 3 valè, premyè valè ke m t ap mete an vigè se lanmou. Lanmou paske tout sa ke yon moun ap fè, tout sa ke yon moun pral fè, nan kèlkeswa enstitisyon ke yon moun swa bay tèt li oubyen ap evolye, premye bagay li bezwen se lanmou. Lanmou pou sa l ap fè a, lanmou pou sa l pral fè a, lanmou pou sa l bay tèt li a, lanmou pou espas l ap viv la, lanmou pou espas l ap evolye a. Paske yn fwa gen lanmou, sa fè ke mwen bay tèt mwen totalman. M fè tout sa k depann de mwen pou ke sa m ap fè a, oubyen enstitisyon ke m bay tèt mwen, m ofri tèt mwen an, li vrèman nan yon nivo ekstraòdinè. Li ap mache trè byen. M ap toujou vle fè an sòt, le fè ke m gen lanmou pou sa m ap fè a, pou mwen rive nan yon nivo trè wo, pou m pase bar lan trè wo. E sa pral fè ke gon pakèt lòt valè ki ke m pral atire pa rapò avèk lanmou m gen pou sa m ap fè a. pa rapò avèk lanmou pou sa m ap fè a, fè ke m ap gen volonte, fè ke m ap rezilyan, fè ke m ap kourajez, fè ke yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt lòt valè, yon pakèt lòt valè ap rantre. Yn fwa, yn fwa tout Ayisyen gen lanmou pou Ayiti, gen yon lòt fason nou pral, nou pral, nou pral pèsevwa les choses. Gon lòt fason nou pral wè Ayiti. Se paske nou pa renmen Ayiti ki fè chak jou n ap fuir. Chak jou nou wè ke pou nou libere se ale lòt kote. E sa k fè m renmen e Dorléan, Henri Dorléan ki ekri liv Change-toi toi-même et change ton pays. L ap montre ke se paske Ayisyen pa renmen peyi yo ki fè ansanm de sa yo ap rive. E se vrèman sa. Se paske nou pa gen lanmou ki lakòz tout bagay sa yo. Nou pa vle goumen pou sa ke nou renmen an. Nou pa vle livre nou totalman. Sensèman, lanmou se premye premyè valè ke m t ap enkilke nan lavi chak grenn Ayisyen. Dezyèm valè se t ap lwayote. Lwayote se, pou mwen, ou rete fidèl avèk angajman ke w te pran, avèk la parole donnée. Ou rete fidèl avèk sa w te di w ap fè a, nan sa w te angaje w la. Fidelite avèk angajman ke w te pran, ke w pral pran, vwala. Avèk lwayote tou, n ap gen yon pakèt lòt valè ki pral rantre an liy de kont. N ap gen dwati, n ap gen onètete, n ap, konprann? Dezyèm valè, mwen menm, dezyèm valè m t ap vrèman mete nan lavi chak grenn Ayisyen se lwayote. E twazyèm e dènyè valè ke m t ap mete se inite. Nou toujou di l. Nou toujou di l. E slogan nou se l'union fait la force. Nou ap di l, nou fè timoun yo repete l lekòl. Tout moun konnen l kòm slogan nou, men li pa vrèman an vigè, li pa vrèman an mach nan peyi a. Poukisa m t ap mete inyon, m t ap mete inite? Paske yn fwa ke nou gen inite, nou gen nan kè nou valè sa, nou gen nan nou menm valè sa, n ap konprann ke lè ke yon sitiyasyon rive tèl kote, se pa sèlman kote a ki ap sibi l, men mwen m ap sibi l. Lè ke gen yon bagay ki rive pwochen m nan, se pa sèlman li menm, men mwen menm tou m ladan l. Lè ke gen yon bagay kèlkonk k ap pase nan tèl espas, m wè e m santi ke, m gen santiman ke se pa pwa sa a, se pa sèlman li menm ki dwe pote l, men mwen m dwe pote l. Paske se inyon an ki ap mennen solidarite a, k ap renmen, k ap mennen solidarite a, k ap mennen lanmou pou frè w la. Ou wè, lanmou an vrèman se baz la. Men yn fwa nou gen inyon, lanmou an mennen inyon tou wi byen si. E vwala m pa vle vasiye twòp. Dènyè valè, kòm ou te mande m sèlman 3, m t ap mete se inyon. Lanmou, lwayote, linyon. E m panse si chak moun gen 3 valè sa yo nan yo, e n ap kòmanse wè chanjman, e yon chanjman dirab. Pour être franche, mwen vrèman pa wè ki kote, ki kote porte de sortie lan li ye. Franchman. M vrèman pa wè kote li ye. Èske gen espwa? Èske gen espwa? Èske gen espwa? Yo di l'espoir fait vivre. L'espoir fait vivre. Franchman, m vrèman pa wè kote porte de sortie. Paske de jour en jour, sitiyasyon an de mal en pis. E tout sa ke Ayisyen bezwen kounye a se lese peyi a. E nou wè kondisyon yo reyini vrèman pou ke nou lese peyi a. Kondisyon yo reyini. Kondisyon yo reyini pou ke nou wè bonè nou pa isit la. Bonè nou pa isit la, men se ayè. Antanke kretyèn, mwen lespwa m se nan Bondye. Paske m vrèman, m vrèman, m vrèman e pa wè. Paske youn nan bagay nou bezwen pou nou vrèman retire tèt nou nan sitiyasyon sa se chanbade sistèm nan. Men malerezman sa vrèman, vrèman, vrèman difisil. Pou m pa di enposib, paske l'impossible n'existe pas pour moi. Sa vrèman difisil pou nou chanbade sistèm nan. E chak jou, bagay ke ou pa t panse ki t ap vrèman à la une, e se yo menm, se yo menm, se yo menm. Sensèman, sensèman, m poko wè pòt de sòti. Men m kontinye, m kontinye, m kontinye ap imajine, m kontinye panse ke sa peut changer. Franchman, m kontinye panse, m kontinye gen pretansyon sa, si ou pèmèt mwen di sa. Sa ka chanje. M kontinye kwè l, m kontinye kwè l. M kontinye kwè ke sa ka chanje. Mèsi, mèsi anpil sè Luckencia. M pa kache di w, ou pa t jis reponn kesyon yo. Ou te pote limyè. Sa ou pataje la, mwen kwè sa pa sèlman pawòl li ye sèlman, men se yon semans. Anfèt, nou p ap devine la sou, oubyen nou p ap reponn sou sa w di yo la, ok, n ap kenbe yo pou yon dezyèm seyans. Paske m te gentan pwomèt moun yo ke yo p ap twò long. Yo p ap twò long, n ap kenbe yo konsa, epi m ap kenbe w pou w patisipe nan yon dezyèm seyans pou nou kontinye dyalòg la. Paske se vrèman enpòtan. E nou swete chak moun ki tande nou la pran tan pou reflechi. Paske fòk nou chanje. Wè, fòk nou chanje. Ou konprann? Men chanjman ap kòmanse pa sa nou tande. Ok? Pa sa nou chwazi tande. Sa nou chwazi kwè. E sa nou chwazi fè tou. Èske nou konprann sa m ap di a la? Bon, anfèt, nou tèmine la. N ap pouswiv li nan yon lòt epizòd. Pa bliye se te DG Rich e se te nan emisyon Fòk nou chanje. N ap wè nan yon pwochen epizòd. Abone, like e pataje emisyon an. Babay.